pa w la, dwa denès ou se kòmsi w bay li. M ta renmen moun ki vyolan, ki konprann sa sa vle di epanye lanfè. Fè priyè sa avèk mwen non. S'il le faut pou anrejistre l sou telefòn ou. Anrejistre li. Ou va tande li. C'est mon but de prière personnel. Seigneur, jou wè m pa kapab ankò. Jou wè m ap vire do ba ou. Jou wè m ap vire do ba ou. Mande w rele m. Mande w rele m. Gen moun ki konn fè ce cri héroïque, ki konn di levanjil ou lamò. Levanjil ou lamò. M pa dakò pou m viv pou m pa fè levanjil. M pa dakò pou m ap respire pou m pa sèvi Bondye. Rele m. Ou sonje m te pataje temwanyaj sa avèk ou de ce frère ki te gen yon priyè konsa devan Bondye. Ki te di, Senyè, nenpòt lè m ta vle pran yon direksyon ki pa direksyon pa w pou m pèdi, pa kite m pèdi tanpri, men rele m. Misye te malad, fanmi l pa konvèti. Yo pran misye pou yo mennen li kay ougan, paske misye pa t ka mache, l vin pèdi bon sans li. Misye pa t ka pale. Epi pandan y ap antre nan kay ougan avèk li, nan peristil la, misye kenbe pòt la, sou kad kote yo t ap pote l la. Misye kenbe lento pòt la. M pa konn si se yon dènye fòs, si se yon dènye lisidite ki te rete nan misye, li kenbe lento pòt la. Lè moun yo wè bagay la koke, epi yo wè se men misye kenbe. Se men misye kenbe, misye pa vle antre. Epi de ran dlo koule nan zye misye. Epi misye mouri. Bondye fidèl. Bondye fidèl. Si w ka fè priyè sa a, fè l avèk mwen. E si w pa ka fè l, pa fè li. Se priyè moun vyolan. Moun ki pa dakò pa sove. Moun ki pa dakò al nan lanfè. Moun ki pa dakò al nan lanfè. Menm jan byeneme sa yo chante pou yo di, Seyè, si w ta wè m pa sove, keyi m tou vèt, m a fin mi nan galata. M a fin mi nan galata. M pa ka pa sove. Se pou w di tèt ou sa. Se pou w vyolan. Senyè, si w wè yon jou m genyen pou m pran yon lòt direksyon, k ap fè m pèdi eritaj selès la, k ap fè m pèdi kouwòn mwen, yon direksyon k ap mennen m nan lanfè, rele m avan. E m santi lè w fè priyè sa, les démons, les démons de l'enfer y ap tranble. Paske Satan te kanpe, o, devan Lesenyè pou l te di, po pou po, yon nonm prè pou l vann tout sa l posede pou l gen lavi. Satan va tranble lè l wè ke ou di, olye ke w pa sove, ou prefere ale avan, avan lè. Li va tranble. Po pou po, yon nonm prè pou l bay tout sa l posede pou lavi l. Men lè w fè yon priyè konsa, la prière d'un violent. Ô Dieu de toute éternité, Dieu de toute grâce, Bondye ki fidèl, Bondye ki souveren, Bondye Abraram, Izarak, Jakòb la, Bondye mèvèy nan Ansyen Testaman an. Ou Bondye mèvèy atravè lavi tout gran patriyach yo. Bondye mèvèy atravè lavi Moyiz, atravè lavi Jakòb, atravè lavi apot Pòl, apot Pyè. Bondye ki pa chanje a. Bondye ki envizib, ki imòtèl la. Bondye ki Alfa e Lomega, le kòmansman e lafen an. Bondye ki te voye Pitit li, tankou yon anyo san defo, pou vin mouri pou padon peche nou yo. E se pa li menm nou vin gen aksè devan ou menm, ki se Bondye ki vrèman sen an. Bondye ki san parèy. Byen ba nou pwostène nou devan ou, couvert par le grand sacrifice de Jésus-Christ. Son sang qui nous a justifiés. Byen ba nou pwostène nou devan majeste beni ou. Menm jan les 24 anciens dans le ciel, yo retire kouwòn sou tèt yo pou yo salye ou menm gran wa a, ou menm Bondye ki pa chanje a, ou menm ki se lansyen dè jou, ou menm cheve w blan tankou lenn pi, ou menm pèsòn moun pa ka gade vizaj ou, paske w briye pi plis pase solèy. Ou menm lè w kanpe nan inivè a, tout bagay yo pran tranble, paske vwa w li fè bich yo anfante. Vwa w li fè tranble le désert de Kadès. Vwa w li brize les cèdres du Liban. Wi, vwa w li rezone nan tout inivè a. E yon jou vwa w gen pou l pale aux habitants de la terre, pou di yo: arrêtez et sachez que je suis Dieu. Je domine sur la terre, je domine sur tout l'univers. Maten an, byen ba nou pwostène nou. Legliz pitit ou Jezikri, byen ba pwostène l pou nou di w mèsi e pou n fè yon demann espesyal. Nou tout ke w t al chèche byen lwen, nou tout ke w sove pa mirak. Wi, pa mirak ou sove nou. Nou menm ke sali pa nou an diferan de plizyè lòt moun. Nou menm byen lwen w t al pran nou, pèdi. Nou pa t gen espwa sali, nou pa t gen esperans. Men se ou menm avèk men beni w. E tout moun konstate, nou menm nou konvenki, se ou k t al chèche nou. Se ou k vini avèk nou. Se ou. Paske kote n te ye a, pa t gen moun ki te ka tounen avèk nou ankò. O, nan tou fènwa kote n te ye a, pa gen moun ki te ka lonje men ban nou ankò. Se ou menm sèlman, ou menm sèlman ki te ka vini avèk nou. Mèsi enfiniman pou ce grand salut. Maten an nou gen yon demann espesyal n ap fè w, Pè. Yon demann espesyal n ap fè w pa Jésus-Christ notre Seigneur. Puisque ou pale avèk nou nan Sent Ekriti an, ou di nou, Comment échapperons-nous au jugement de Dieu en négligeant un si grand salut? Seigneur, nou reyalize si nou neglije ce grand salut, nou p ap echape a jijman ou. Pè, priyè sa a, ke l va rete nan koup an nò ki devan twòn nan, ke l va sèvi de pafen k ap boule kòm ansan devan twòn nan, ke menm si nou ta vyeyi, nou pa kapab ankò, ke Senyè, nou ta pèdi bon sans nou, men w va sonje priyè sa a. Yon priyè kote nou di w, Senyè, pa kite anyen fè nou pa sove. E si toutfwa w ta wè nan vi nou, nou va gen yon jou pou nou pran yon desizyon k ap mennen nou lwen ou. Yon desizyon, Senyè Dye, k ap fè non nou sòti nan liv de vi a. Si toutfwa nou va gen pou nou pran yon chimen ki pa nan volonte w,